Hello, hello, sa k ap fèt tout moun? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Depi sou minyati la, nou gentan wè de kisa m pral pale jodi, en. Ebyen, avan m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye tout nouvo ak ansyen abòne m yo. Yon gwo bizou pou nou, mwen renmen nou anpil. Ou menm ki fèk pase sou chanèl la ki nouvo, m ap di w byenvini. Kòmante, like, abòne, di m ki kote w ap tande nou. Nan pwochen videyo a, m ap pran yon ti tan pou m salye w. Mwen pral montre nou trè fasil kòman nou kapab abòne ak chanèl la. Nan videyo jodi a, nou pral konnen kote gen Fednaelle François ki fè 500 K sur YouTube. Ebyen, jan m ap di nou an, nou konnen te gen anpil pale anpil lè YouTube te deside mete deyò konbyen kantite abòne chak moun genyen. Ebyen, sa ta pral kreye anpil pale anpil. Ebyen, jodi a la, yo t ap felisite Fednaelle François kòm moun ki fè 500 K sou YouTube. M ap kite nou pou nou swiv kote te gen yon entèvyou ki te fèt, te gen anpil bèl mesaj ki te voye pou Fednaelle François. Ann swiv avè m. E fòk m ranje kesyon an. Kesyon Fednaelle sa. Paske Fednaelle se youn nan moun kòmsi sou entènèt la ki gen yon piblik ki vrèman anraje. M pa konnen si w konn swiv Barikad kòman piblik li a ye, si w konn swiv Wendy kòman piblik li a ye. Fednaelle se youn nan moun ki jwenn chans sa tou. Antanke yon moun, antanke yon moun, kite m, kite m, kite m, kite m ateri. Antanke yon moun ki resevwa fòmasyon nan domèn nan, kisa w panse de Fednaelle François? Fednaelle François p ap entèprete pèsòn ke Fednaelle François. E se, e se Èske w wè nan li yon bon aktris? Non, li se Fednaelle François. M pral esplike nou pou nou konprann. Fednaelle jwe Fednaelle byen. Ok. Men èske l respekte tout liy yo, tout nòm yo? Non men Fednaelle poko al entèprete oken pèsonaj. Fednaelle ap jwe Fednaelle. Menm jan w wè l ap fè yon entèvyou avè w pa twò diferan de lè l ap jwe. Paske Fednaelle, piblik li an pa renmen aktris la. Paske yo pa fè l egzijans kòm aktris. Yo renmen moun lan, yo renmen matir lan, manman pitit lan. Istwa. Istwa a, men yo atache avè kounye a sa pou Fednaelle fè, nan plas piblik la fò l bay tèt li egzijans lan. A vle di Fednaelle gen obligasyon pou l ta tou vin. Fednaelle menm jan avèk MK dwe travay a moun ki wè yo tankou yon aktè nòmal. Pou yo ka bay tèt yo plis volim. Paske gen tandans a lè w pa ka bay tèt ou volim se paske ou met egzijans ou, depi piblik lan dakò ou panse w bon. Pa okipe moun yo. Moun ki renmen nou yo pa toujou fin konnen. Paske se pa pou yo sèlman n ap travay. N ap travay pou petèt yon pwodiktè nou pa konnen, yon grenn pwodiktè ki soti nan nenpòt mache entènasyonal vin chèche nou. Bay tèt nou egzijans ke piblik nou an pa ba nou. Se pa paske nou wè n ap fè konbyen ka sou entènèt la ki fè nou bon. Paske gen moun k ap fè ka grav, gen moun k ap fè kadav. Lè w pran yon moun fou met sou yon sèn, tout moun ap bat bravo. Lè w pran yon moun tèt pa dwat, si w pran yon fanm toutouni w met sou rezo a, tout moun ap monte. Sansasyon, emosyon fè moun swiv ou. Men kounye a fòk ou chèche di tèt ou kisa w te vle ou menm. E se egzijans sa w dwe bay tèt ou. Se sa k fè m toujou bat yon gwo bravo pou Ricardo Nelson, menm kan pwoblèm ki gen a Ricardo, se ke Ricardo ap eseye fè yon pwodiksyon ke l pa gen mwayen pou li. Ricardo se yon fonsè k ap eseye fè yon pwodiksyon ke l pa gen mwayen pou li, men Ricardo bay tèt li chans sa. Kòmsi Ricardo di tèt li, m pral eseye fè sa m pa ka fè. Se yon gwo bagay wi. Kanmenm ou tante. Li tante l. Men, gon konfò ke m wè MK a Fedna genyen, sa se konsèy m ap ba nou paske mwen renmen nou wi. Nou twò konfòtab paske nou mèt pwojè nou e nou pa gen yon coach. Pa egzanp, nan Matias an Fanmi, reyalizatè k ap choute la a se Makenro Dominique. Se yon nèg ki enplike, si m ap jwe la a, li di m non, sa pa bon. Li kanpe m, m rekòmanse. E li di m, sèn nan pa bon la a, non rekòmanse. E li ede m. Men lè se ou menm ki mèt pwojè w, ou ka di moun k ap filme a, ou ka apre sa w di banm gade, ou gade, li pa bon non, reprann ankò. Se di ou menm ki tou sou plato a, w ap coach pwòp tèt ou toujou, ou p ap depase w. Ok, e ban m al eseye poze yon kesyon. Lè w gade MK k ap pale, paske m pa renmen. Lè w gade MK k ap pale, ke MK lan yon entèvyou, ke l sou plato a, lan sèn nan, se MK. Ke Fednaelle lan entèvyou ke l sou plato a, se Fedna. Ok. Mentnan, Kòm sinema ayisyen an sakrifye nou Matyas, Matyas pandan tout vi m, se ke m pral kraze, paske nou pral wè m sou plizyè lòt fòma, paske se yon komedyen se sa, se yon entèprèt. A chak pwojè m se yon moun diferan. Pa paske m gon yon non diferan non. Bon le pire se ke moun yo toujou a non yo tout pwojè. Fedna, Fedna. MK, bon MK m wè l chanje l. Se reyalite sa wi an Ayiti ki fè w ap wè nan nenpòt fim patnè ki te jwe nan Van Damme, Van Damme bèf konsa? Wi, Ayisyen toujou rele misye bèf la. Wi, poutan, poutan, si w pa bay moun nan on lòt non, on lòt patikilarite, li ap difisil pou l, pa egzanp m t ap tande Fedna nan yon entèvyou. Epi m di kèt Fedna fè yon erè, li pa konn si l fè l, yo mande l èske l konn patisipe nan casting, li di li menm li pa patisipe nan casting. Aktè ki pi gwo nan mond lan patisipe nan casting. Paske gon egzijans yo pral fè w pou pèsonaj y ap bezwen an, fò w pase casting. Non men nou pa ka kont li, gen dwa se reyalite l pale, gen dwa pa janm patisipe vrèman vre. Wi men li se paske sektè nou an fèb. Ok, ban m. Paske kounye a se pwodiksyon nou an, men sa pou nou fè. Ou wè olye nou chak ap fè ti pwodiksyon, pwodiksyon konsa, nou ka fè yon gwo pwodiksyon ayisyen. Pa egzanp, tout moun ki sou YouTube yo. Olye nou fè yon festival youtubè, m konseye nou pito fè yon, evite yon gwo pwodiksyon ki gen Fè yon seminè. fòs, non, fè yon gwo, yon gwo pwojè fim. Ok. Kote menm ke se yon fwa pa ane, youtubè yo chita yo fè yon gwo fim. Yo envite moun ki, nèg yo twou, moun, yo envite yon direktè de casting ki pa, ki pa oblije sot nan mitan yo, yon reyalizatè ki pa oblije sot nan mitan yo, epi yo pwopoze l yon senaryo, epi yo chwazi aktè nan mitan yo vin pase casting, epi nou sòti yon gwo pwojè fim, lè sa nou pral wè. Ou pral wè, ou pral oblije pran fòm reyalizatè a pral mande an. Men otan ke se ou t sou plato, se ou t mèt pwojè w, ase souvan se ou menm ankò ou pral jwe. Bon bagay. E banm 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 chèche repons m bezwen an egzat nan men w. Paske talè lè w sot di yon bagay ou te pran egzanp Tann Tann nan e ki te pale, ki te bay verite a jan l ye malgre pafwa se de moun ou sipoze respekte. Men menm sa m vle, ou byen banm re kòmsi eseye poze kesyon nan yon lòt sans pou m jwenn repons la jan anpil fanatik yo menm yo swete yo swete jwenn li an. Ann di jodi a. Ah, nou pa fè zen non. Non, nou pa ka nan zen. Pa kont, n ap eseye konprann reyalite. N ap eseye di verite. Non, n ap eseye, n ap eseye, n ap eseye di verite. E se kouraj sa pou n genyen tou nan sosyete pa nou an. E ann di, yon staff ki soti nan yon peyi etranje, ki se yon staff pwofesyonèl nan sa ki gen rapò avèk sinema, ki pa konnen pyès istwa Fednaelle François. Ki pa konnen anyen nan pakou l, ki pa konnen Fednaelle François te gen yon relasyon santimantal avèk Ricardo Nelson, ki ta pral fè kòmsi lè relasyon an kraze tout moun ta pral renmen Fednaelle, ki pa konnen Fednaelle ankò te al mele nan yon relasyon santimantal avèk Lion, aprè relasyon an fin kraze tout moun ta pral estime Lion pat gen rezon, yo ta pral lapide Lion pou lanmou yo te miltipliye pou Fednaelle François. Ann di kounye a staff sa a monte sou entènèt la, l ap chèche aktè oubyen aktris ayisyen. Epi kounye a l tonbe sou Fednaelle François kòm youn nan moun ki gen plis moun k ap swiv li kòm aktris nan kominote pa nou an. Epi yo di yo pran Fednaelle François pou al reprezante Ayiti nan yon pwojè. Èske w panse Ayiti t ap byen reprezante? Èske w panse Fednaelle vrèman s on aktris ki te kapab yo fè travay sa? Bon, sa depan de poukisa y ap chèche moun. Si y ap chèche yon moun ki gen anpil moun k ap swiv li, l ap Fednaelle. Aktris, y ap chèche yon aktris. Men si y ap chèche yon pi bon aktris ann Ayiti, l ap Gaëlle Bien-Aimé. Epi l ap re Gaëlle Bien-Aimé ankò. L ap re Gaëlle Bien-Aimé ankò. L ap tonbe lan Jessica Généus. L ap re Jessica Généus. L ap re Jessica Généus ankò. Epi yo pral nan ENARTS. Yo pral nan Teyat Nasyonal. Li p ap janm tonbe sou moun ki sou rezo sa yo menm. Paske moun ki sou rezo yo p ap fè videyo de kalite, y ap fè videyo de kantite. Moun ki sou YouTube yo pap fè videyo de kalite, yap fè videyo de kantite pou yo ka jwenn views. Paske yap fè ti kòb la, ti monnen an. Men si yon moun ap chèche kalite sou sou rezo sosyo a si w ta voye je w, gen yon twoup ki rele Ami, ki gon ki gon pwojè sou tele Karayib, ou pral chèche de pwofesyonèl ki soti, anpil nan yo soti ENARTS, yo soti nan plizyè, yo soti nan plizyè lòt lekòl teyat ann Ayiti. Se la w pral chèche pwofesyonèl. Paske pwofesyonèl, se pa yon moun sèlman k ap enpwovize, ki p ap li tèks, ki p ap. Yon pwofesyonèl, bon kounye a, lè yo leve w yo pran w. E pa enpwovize w pral enpwovize. E pa ou ki pral chèche pawòl nan tèt ou pou di. Se yon fèy y ap ba ou, se yon dokiman, se yon script. E se sou baz yon script pou w fè l. Kounye a, m te ka vini kòm moun yo zanmi m, Fedna konn pataje mwen, Fedna se yon moun ki renmen moun ke m ye an. MK menm zafè pa m nèt. Men fò m di, fò nou di, yo konn sa m ap di an tou. Se sa fè kon yo di sinema sou YouTube la, kè m plen. Kè m pa plen ak lanmou non pou sa yo di a. Kè m plen, paske m pa ka konprann kòman, kòman sa k ap pase sou YouTube la fè sinema. N ap di n ap fè sinema. Nou p ap fè sinema, n ap fè teyat filme. Oubyen n ap fè videyo filme. Oubyen n ap fè, nou p ap fè sinema, sinema gen. N ap fè bagay. N ap fè bagay. Nou fè bagay, bagay ba n bagay, nou jwenn bagay, nou fè lòt bagay. Men kanta pou sinema, non, paske nou youn pa ka oze pote yon pwojè nan Netflix. Netflix pa gen okenn diskriminasyon non, nenpòt kote ou sòti, ou ka annik voye yon pwojè, ou moute sou yon imèl, ou ekri, yo ba w kijan yo bezwen pwojè a, voye l bay. Si n t ap fè sinema, poukisa nou pa gen yon pwojè menm sou Ama, bon gen kèk Ayisyen ki gen pwojè sou Amazon Prime. Gen, Robenson Lauvince gen. Wi, gen nèg ki respekte sa, men nou konn moun k ap fè sinema an Ayiti, men nou konnen pèp la tèlman pran sa l jwenn. Epi pa gen mwayen tou, pa gen finansman. Kèlkepa tou, timoun padon. Pa gen finansman, boujwa an Ayiti, e vòlè, gang yo finanse. Boujwa an Ayiti, se mafya, move chans pou nou, boujwa ayisyen pa ayisyen, kèt sa di wi. Boujwa an Ayiti pa ayisyen, yo pa renmen nou, konprann, nou gen de gwo konpayi ki fè gwo non, ou pa janm tande envesti anyen. A ti mesye ap goumen a ti telefòn yo, yo ta ka rasanble yo di, ann fè yon pwojè avè yo. E pa la yo pa la. Ou imajine w, gen de gwo reyalizatè la, si yo vin tcheke Fedna, l ap twò kontan al jwe avè yo, ni MK. Men yo pa jwenn òf yo. Mwen se padon, paske fò m, pandan m ap kritike nou an, men fò m konnen tou nou nan yon sektè kote moun yo pa envesti nan moun. Bon bagay. Kounye a nou menm nou gen pitit, nou gen kay pou n peye, padon. Padon. Bon bagay. Paske anfèt ou wè nou tounen a zewo, se yon peyi ki pwoblèm wi. Bouk, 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 apre sa, bouk, blap.